3 dola w ap peye l nan Perisub. Pou sèvi, pou yo wè tout sa w genyen, w ap limen balèn nan. Lè w fin limen balèn nan, y ap pale w tout. Se nan Bondye ki gen tout bagay. Depi w nan Bondye, ou pa ka fè bak, se avan pou w fè. Monchè, se pou. Ou tande sa m di w, lè manman w ap pale avè w kè li, fò w tande l wi, paske manman w renmen Bondye anpil. Granmoun timoun lè li priye l ap priye, mwen nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòman m ap depanse pou m ede l, se yon èd m ap bay. Sè Makila sa, sè Makila sa yon pwoblèm wi. Kwayans li. Kwayans li kap mete kap manyen l kote poul mete l la. Etwal pou dlo, m pa konnen. Nenpòt jan sa ye, fò m fè l. M pa konnen. Patati patata, e pa pitit pa m nan. Hey, pitit pa m nan se nan Jezi pou l geri. M ap trete w la, m ap ba w GI pou 50 mil dola ameriken. Ban m montre w ti vès sa m pral fè la. Konnen w pa konnen pwòp betiz sa. Sa k pase gason? Ki moun ou bezwen isi? Antre la chita. Konsèy, kijan pou n konpòte nou lè nou rive, paske Bondye toujou bezwen nou. Depi n vin jwenn li, l ap toujou resevwa nou ak kè ouvè. Kouche, yo vin lakay mwen, vin lwen, ban m kòb la, ke m pa ka wè kòb la, lè m wè m vini, m ap ba li. Aprè sa l te di, yn fi ap pran X o pliryèl. Epi l te. Ti pitit la konsa. Demen si Dye vle m ap vin chèche ti pitit la pou mwen pou m fè sa m fè la. Poukisa w pa repanti? Poukisa w pa di. Li te kay Matos Prèsil, e nou menm, nou pa konprann travay. Mwen menm ti sòlda lè m gen 100, lè m gen 20 dola, 20 dola, 10 dola manje, 10 dola gason sou mwen. Apa bon timoun 2000 yo se pwoblèm yo ye vre men timoun 2000 sa yo bay plezi tou wi bòs la. Pa gen pwoblèm non, nou pral frape avèl. Wi. An manman, e li kanzo la manman. Sa se sivon an. Wi, sa se kanzo m, sa se tanbouye m. Yeah. Pitit mwen. Men kanzo m. Kòman manzè fanm rele? Manzè Claudette. M rele. Lwa lele Èzili. Èzili Dantò. Wi. Mwen m rele Miche Bèna. Oh, ok. Ok, yeah. Ou ka bay non tou. Tanpri nè. Oh, Claudette. Ok. Yeah. Kisa ou ka prepare pou nou la pou nou fè pou li la? Men men bal bal, mouche tanbouye ak bal bal yon sirinal la pou. Fò jete yon kleren atè anvan tanbouye a woule, anvan nou woule. Men pa gen pwoblèm non. Nan baz. Hey. Ou pa te prepare tchatcha yo mete la pou nou? Tanbourinè sou men w. Sa se pitit manbo a ki la, nou vle wè, konnen nou ka travay ak manbo, nou ka travay avèl tou, si l ka travay. Ok? Di l ap vin la matou li pa janm vini. Oh mwen li pa menm konn kondi menm. Li ta rele m pou m vin chèche l. Ah ou konnen Nelly l ap vini. Enben n ap tann toujou ou konnen l pa kondi. Sa l fè a m pa renmen l non. M pa renmen sa l fè a. Dat sa l pa janm vini. Li soti pou l blaze m. Gade sa sè Fara fè l. Wi. Pitit pwogram nan ka fè, ou pa bezwen pale de sa, m pa renmen sa w fè a. M pa ka tann ou dat sa, ou pa janm vini. Ou pa menm konn kondi menm. Ou ta rele m, ou ta fè m vin chèche w. Anben, men, ban m esplike. M pa renmen sa w fè. Kriminèl o, san mapoule, kriminèl o, san mapoule, kriminèl, san mapoule, ou pa wè manzè san mapoule. Depi lè m ap tande ti mizik TikTok, m ap fè TikTok la, ti sòlda li tande mizik la, li rele manman m, li di m konsa, se bagay pike mouda, rabòday l ap tande sou 75. Epi se sou telefòn mwen m toujou ap fè ti mizik. Epi tou, manman mwen la l ap veye m, se sa k fè pwogram nan la veye m, m la l ap veye m, epi menm ti sòlda la veye m. E sa k fè pwogram nan Pa fè m, pa fè m sa, m pa renmen sa w fè m. Ou konnen m pa ta kontan pwogram, ti tèt pwogram sa rate. Jan w wè m t ap pale de ti tèt pwogram sa, ou konnen m pa ta kontan. Pa fè m sa, m pa renmen sa w fè m nan. Paske w deja konnen w te envite sè Fara, talè w al fè sè Fara vin fè m wont la. M pa renmen sa w fè m nan. Pa fè m sa. Eline, fò w eseye konprann li tou, ou konnen manman l e moun legliz li ye, l pa t ap janm kite l al nan pwogram. Wè l di l mete ti sòlda veye l. Wi m konprann, men Kelly toujou ap fè m jan de bagay sa. Non ou pa ka fache nan eta sa, menm Atou konprann mwen, fò w konprann mwen tou. Non, m pa renmen sa w fè m nan. De ki jan manman m ye. M pa renmen sa w fè m nan. Sa w fè m nan ou pa merite yon padonab, ok. Bon, antouka, fò w konprann li tou Nelly. M pa renmen sa l fè m nan. Sa Kelly fè m nan, m pa renmen. Li pral fè sè Farah vin rive sou mwen kounya. Ya, m konnen, m konnen. Ok, e pa sèl sou l ap rive sou nou tou Nelly ya. So, ou konnen, manman l se moun legliz, li pa t ap janm kite l al nan bagay pwogram, bagay ou tande y ap pale de timoun 2000 deja. Y ap di timoun 2000 yo pa bon, yo chawa, donk so fò w konprann li tou. Fò eseye konprann mwen tou. Bon wè m veye manman m, men li veye ti sòlda, sove m vini. Gade sa m ye. Si lòt la, si m pa t vin ti. Yeah. Nou konnen se taksi m te pran ki fè m te vin la. W ap rann mwen yon sèvis pou kouri al depoze m lakay la, m te menm si manman m wè m vini, li ta mande m kote m soti, m ta di l nan makèt la m soti, m sot achte yon djous. Pou al depoze m, pou mwen pase fè. Ok, pa gen pwoblèm non Kelly. M ap fè w favè a, m pral depoze w. M pake devan bò plas lan la. Wi, ann ale. M pa ka rete plis. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh, salut madame. Bonsoir. Kòman w ye la? Bien. Nou la, ki moun ou bezwen nan kay la la? Apa depi lè m vini an tonton m pa rele m, tonton m pa ekri m, jan tonton m te renmen m lè m te Ayiti. Men tonton m pa la kite telefòn li an, ban m rele tonton m. Alo? Alo tonton. Alo bonswa tonton. Chouchou kòman w ye cheri? Mwen byen e ou menm? Ah m la m poze m trankil, m pa janm tande w non. Sa k pase menm? Ah mwen la wi tonton ou konnen m poze m. Poze, sa k regle? Pase m pa janm tande manman w, kòman manman w ye? Manman m byen wi, m wè depi lè m vini an ou pa janm rele m tonton. Menm yon ti kòb ou pa voye pou mwen. Sèvitè Bondye beni w wi. Kòman w ye frè m? M ap mache de men anlè, w ap di Bondye fè yon bagay pou ou, ki pwoblèm ou? Anpil pwoblèm frè m. La lan peyi la m pa ka jwenn travay. Tout estrateji ou konnen ke egziste m fè tout m pa ka jwenn travay papa. Monchè chita m pral ba w yon konsèy ki ka bon pou ou. M ap tande w banm ti konsèy li yo. Dèfwa m ka rete travay pou mwen m pa konnen. Monchè m ap eksplike w byen. Nan lavi gen de chwa. frè m Bondye. Kiyès ou bezwen isi? Mwen bezwen manbo fanm. Wi, bezwen manbo leswa. Ou vin gade ki pwoblèm ou gen? Wi. Ou gen pwoblèm k ap pase, ou vin gade? Wi. Ou vin pou mwen rele lwa pou ou? Wi, wi. Dakò manman. E pa sa cheri, ou konn sa, ou konn manman w deja e priye manman w ap priye, ou konn manman w, ou konn manman w deja paske li pa, li pa, li pa gen menm, kòm, kòman m ka di sa, li pa gen menm panse avè m, se priye l ap priye, epi lè pou m ta pale avè l, li pa vle konprann mwen, se sa k fè sa. Ah manman m priye chak jou, priye. Li konn ap priye menm dòmi pranm wi. Ah e la l pwoblèm nan m pa renmen sa paske ou konnen chak moun gen kwayans yo m respekte sa ou gen kwayans paw men m gen kwayans pam men menm lè map fè kwayans pam nan pase ou sipoze respekte sa tou ou konprann. Wi tonton. Se swa w nan dyab la oubyen w nan Bondye men pou m byen di w dyab la pa itil ou anyen dyab la pa egziste se nan Bondye ki gen tout bagay depi w nan Bondye ou pa ka fè bak se avan pou w fè. Monchè se pou afè dyab. M al ka dyab, m al kon manbo. Manbo lespwa. M al fè, li voye m al fè 3 jou travay. Nan 3 jou travay la, li pran 2 jou ladan frè. Nan 2 jou a, li voye m tounen ankò. Tounen m tounen ankò. M prèske gen mwa m ap mache la, m pa ka jwenn anyen. M pa bezwen nou frè. Monchè, m ap di w byen, moun sa yo, e bote y ap bote nan men moun. Yo pa gen anyen serye yo ka fè. Tout sa ki lesansyèl, k ap bon pou ou, se nan Bondye li ye. Mwen menm w ap gade la, m se yonn nan jèn gason ki t ap soufri anpil. Men m potko konprann lavi ki pèmèt m t ap soufri. M te konn ap mache kay bòkò, kay manbo, mache nan dyab. De jou an jou m ap pi mal. M vin rive nan yon moman, epi gen yon jou m leve, m ap mache jan w ap mache a, m ap priye, m ap pale a Bondye, epi m kwaze a yon dam ki rele Sè Makila. Mare m sere, mare, mare m sere, wo, mare, mare m non. Lè m rive devan bawon m nan mare mwen tou mare. Mare, mare m sere, mare, mare m sere, wo, mare, mare m non. Lè m rive devan bawon an But, si w te rele m oparavan, ou te di entèl rele m epi pou m ka jere kèk bagay, epi gen dezòd k ap fèt nan lakou a. Mwen menm, si se pou m vini, pou m vini, pou m jere dezòd la menm. M jere dezòd la epi tout bagay rete nan plas yo. Non tonton, pa konn gen dezòd ki fèt nan lakou a. Men, m wè depi lè m vini, ou pa janm rele m. Jan w te renmen m lè m te Ayiti, tonton. Cheri, ban m di w, se toujou menm amou an. Cheri, se toujou menm amou an, menm love lan. Ou konnen m ap toujou renmen w, dayè e pou fanmi m nou ye. Dayè e fanmi m nou ye. Ou konnen dayè, ou konn sa deja. Depi e pou fanmi m nou ye, men m prè pou m fè nenpòt zak li ye a menm. E fanmi m. Ou konprann? Ou pa janm rele m anyen ditou depi lè m sot Ayiti a. Nan, pa di sa, pa di sa. Pa di sa, pa di sa. Ou wè jan m di w lan, m di w konsa se nan ti pak m chita la paske m sot travay, li sèlman fè chalè, epi m just di, bon m chita nan ti pak la la avèk de twa zanmi, pou m ka enjoy mwen, pou m ka just bwè. M ap just bwè de twa bagay, ou konn tonton toujou renmen bwè. Sè Makila ap eksplike m yon selil de lapriyè li genyen, li envite m pou m patisipe ladan l, pou m aksepte Jezi, pou bagay yo ka chanje pou mwen. Epi m fè sa vre, li ban m telefòn li, m pran nimewo l epi m al lakay li, m al asiste selil de priyè a. Monchè, pou m di w, depi premye jou m ale nan selil de lapriyè sa, bagay yo kòmanse chanje pou mwen. Men sa w ap fè, w ap kenbe kontak avè m pou w mennen m nan lapriyè oubyen? E kiyès ki mande pou mwen isi a? Mwen menm manbo. Se ou menm ki mande pou mwen fanm? Wi. Vin gade, vin gade sa ou bezwen. Wi. Se sa fanm. Moun yo, yon fanm ki parèt la. Al bezwen pou fè parèt kounye a. Men fanm. Li men balèz la fanm. Mande demann ou fanm. Pale nan kè w fanm sa w bezwen. Ok. Se sa. Wi, m konn sa, men manman m pa la. Manman m pa la, se telefòn li an m pran pou m rele w. Detan l pa la pou m te ka pale avè w. Pale avè m, pale avè m, pale avè m nòmal, nòmal, pale avè m, ou pa bezwen pale avè m tankou jan ou konn di la, vant deboutonnen, pale avè m konsa. Mwen ou konnen m soti, men m pa t di manman m sa. Lè m ap antre, manman m kenbe m nan kòlèt. E pa de bagay manman m fè non lannuit lan. Bon, ban m di w, ban m di w. On sèl bagay m ap di w. Ou konn peyi isi avèk peyi Ayiti se de bagay diferan. Ki senp. Ou wè si l kenbe w nan kòlèt, m ka nan bò pa manman w. Paske, si w pa t di l sa, si w pa t di l w t ap sòti, se nòmal pou l ka kenbe w nan kòlèt nan lè ou rantre a, ou konprann? Men, imedyatman ou te di l sa, li kenbe w nan kòlèt, la a m ka rele manman w pou m di l non li pa sipoze fè w sa, ou konprann? M pa si w konprann sa m di w la non. Wi, men m pa t antre tèlman ta, m te antre dizè pral fè onzè. Monchè, sa m ap fè pou ou kòm pi gwo bagay, w ap ban m nimewo telefòn ou. Epi m ap kontakte w pou w vin nan selil de lapriyè a pou w wè kòman bagay yo pral chanje pou ou. 340. Ok. 340. 518. 518. 518. 15 18. 518. 518. 03 19. 03 19. Ok, pran nimewo moun yo ap rele m. Frè m, pa gen pwoblèm. M ap rele w pou w vin asiste selil de lapriyè sa a epi w wè kote k gen benediksyon. Depi w rele m, m ap vini. W ap wè kote k gen benediksyon. W ap tèlman travay, menm tan w p ap gen pou dòmi. Men se yon sèl bagay, lè Bondye fin mete w chita l ba w travay, pa dezobeyi, toujou mache nan selil la, toujou priye Bondye, toujou. La fanm, bal bat kat la pou ou fanm. Wi. Ou wè konnen sa k pase w. Wi. Se sa. Voye kat la. 7 fwa, 7 fwa 7, 21, pa pase konsa. Fanm, m wè w vini pou yon bagay ki tonbe sou do kay ou, fanm. Wi. Non, tande, tande, sa, ban m di w, nan lè pa w la, li ka pa ta, men nan lè pou manman w lan, li ka ta. Èske m pa si w konprann, paske pa bliye manman w e priye l ap priye li menm. Paske depi l fè sizè, setè, se e kabann li l konnen, epi l ap tande emisyon evanjelik li sou nenpòt chanèl YouTube, ou konprann? Ki pa pwoblèm, ou konprann? Non, m ap priye mwen, m pa priye, m ka soti. Non, e pa sa, e pa sa. Ou lakay li. Ou ka, ou, ban m di w, ou ka, ou, m asepte avè w wi, ou p ap priye, se chwa w pou sòti wi, m asepte sa wi. Men zanmi m, ou lakay li, fò w respekte kay granmoun nan. M pa konn si w dakò avè m. Se travay m ap chache. Depi m al nan pye Bondye, m jwenn travay la papa, pa gen anyen ki pou fè m kite l. Frè m, depi w ale nan selil, depi w ale nan selil de lapriyè sa ou deja jwenn travay. Paske yon moun ki nan Bondye ou pa ka mal pase. E byen pou byen pase. Mwen menm se yon nèg ki t ap soufri m di w sa ankò. Jodi a m alèz. Frè m bòn wout, m ap priye pou ou e m ap rele w pou vin patisipe avè nou. Pou w wè kòman bagay yo pral chanje pou ou. Bòn nwit, frè m. Dakò, frè m. Pa gen pwoblèm, frè m. Dakò. Wi. Ou pa bezwen pè non, fanm. Ok. Yon gwo bèt long lan yo rele bwaba ki tonbe sou do tòl, do kay la. Ki van taye l, ou pa bezwen pè, se pa yon move bagay, fanm. Iguana, manbo, iguana. Vwala, iguana. Ok, ok. Se iguana ki tonbe sou do kay la, se pa yon move bèt. E li k ap mache sou do kay la chak swa. E li k ap mache sou do kay la chak swa, e pa yon move bèt, fanm. Ok, m pè wi, manbo. Ou pa bezwen pè, fanm. Sa k fè m vin gade kisa k ap pase konsa. Non, ou pa bezwen pè, fanm. Sa m ap fè pou ou, fanm, m ap ba w yon bagay, ou pase sou ou, ou mete anba tèt ou, ou mete nan kay la, ou pa pè ankò. Se pa yon move bèt ki ap fè w pè. Ok, ok. Dakò, fanm. Pa gen pwoblèm. Fanm, fò w peye leson an, fanm. Konbyen l ye la a? Wi, m dakò avè w. Exactement, l ap pri, w ap priye, l ap priye oubyen w ap priye, ou konprann? Bon, bon, byen ke ou pral nan pwogram ou, ou pral nan pwogram chacha w, ou priye, li menm li pral nan legliz e Jezi, li pral, li priye se toujou menm priyè a, paske se kwayans lan ki enpòtan, ou konprann? Wi. Yeah, paske esansyèl ou konn sa, ou konn sa ki enpòtan, di l kote ou prale a. Di l kote ou prale a. Ou wè, si w di l kote ou prale a, li ba w, li tire kou sou ou, la ou ka pale avè l pou l konprann ou. Men zanmi m, bon, pa bliye ou konn manman w nan zanmi m, li kwè nan Jezi. Epi pa bliye sa k te pase yo, ou konprann. Nou pa bezwen retounen sou yo non, sa k te pase yo, epi sa, sa k te pou jere, jere, epi m di w, kòm m te pale avè w deja, m di w, si e pou vini pou m vini, epi pou m jere sa k gen pou m jere, epi tout bagay fini, ou konprann? Epi pa sipoze gen okenn dezòd ki pou fèt ankò, ou konprann? E se pou bon bagay ki gen nan Bondye, pou nèg ap pede mache kay djab, mache kay manbo al gaspiye lajan l. Selil lakay li. Selil sa tèlman bon, li tèlman bay benediksyon, gen anpil gras k ap debòde, e m swete misye vini pou misye sèvi yon frè pou mwen, pou nou rete anba zèl Bondye, pou nou travay ansanm. Paske bagay sa twò bon. Ou pa bezwen vini tonton. Chouchou, kòm ou di m pa bezwen vini. Pa bliye pou fè yon, men pa bliye pou fè yon ti kòb pou mwen. Pa gen pwoblèm. An, demen si Dye vle m ap fè sa. Demen si m gen m gen m sot travay a 3 zè. M ap just fin benyen apre m ap jere w ok cheri. Ok tonton. Mèsi tonton. Ok chouchou. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m toujou renmen w cheri. Pa gen pwoblèm. Mwen menm tou tonton. Dakò, dakò, dakò. Voye kòb pou mwen la, m achte zanno, chèn, bag, tenis, cheve, ti tèt pantalon pou m mete paske m gen yon ti tèt pwogram m pral la, fò m al eklere, byen fre. Bay 20 dola pou leson an. Mare pa lage, mwen mare pa lage, dyab la ki di sa, mwen mare pa lage. Mwen mare pa lage, mwen mare pa lage, dyab la di konsa, mwen mare pa lage. Mwen mare pa lage, ti gason, mwen mare pa lage, ti gason, dyab la ki di sa, oh, mwen mare pa lage. Mwen mare pa lage, mwen mare pa lage, dyab la di konsa, mwen mare pa lage. Dyab la ki di sa. Mwen mare pa lage. Dyab la ki di sa. Mwen mare pa lage. Dyab la ki di sa. Mwen mare pa lage. Dyab la ki di sa. Mwen mare pa lage. Fanm, pare non fanm. Leve kanpe fanm.